Wi, frè m, ou di pou nou li kèk sòm nan dèy. Men, frè, manbo sa. Si ta kou se mwen menm k ale, m ap di sa. Li p ap ban w, frè. Se ou pou ale, anpi w ap mande lajan. Paske li ta bit sa Men konbyen lajan nan men w? Konbyen lajan? Men frè, ban m poze w yon kesyon. Si ta kwè nou mache, ou gon ti kabrit. Pandan ou gen ti kabrit la, an pou w vann li. Pri vwa, e pa pri sa w ap mande. Wi, pri vwa, pri m ap mande. Men m ap mande plis, kounye a la se moun yo k pral vin desann nan pri vwa, epi y ap ban m li. Amen, amen. Anben, manbo sa se konsa ye. Se tankou w pa te mande w pri w. Kòman mande m pri m? Ou pa konprann gen yon ti jan konsa. Sa vle di, men kijan li ye? Li mande w pri w. Kounye a li, ou menm w ap bay yon pri. Ah, ok, m konprann, m konprann. Enben, sa n ap fè? Sa n ap fè, sa n ap fè? Anben, kòman w di sa n ap, si n ap met pye, n ap ale. Oh, n ap ale, n ap ale. Men frè m, mwen, kòm mwen menm se nèg Leyogàn m ye, m abitye mache. Men m pa konn ou si w abitye mache lwen. Non, li te mèt kote a, li te mèt nenpòt kote n ap ale, frè m. Bon, nou bezwen lajan pou nou sèvi. N ap monte mòn, li gen mòn. Nou pa gen pwoblèm. Anben, frè m. Kilè n ap ale? M ay abiye, m ay. Non, sa vle di, n ap kase randevou pou n ale. Ou t ap abiye pou n ale kounya? E si n ale kounya? Non, nou pa prale kounya, n ap kase randevou. Men m pral abiye. Men frè m, m te vle ale kounya, m te vle ale kounya. Non, frè m, non. Jodi ki jou? Jodi vandredi. Jodi vandredi. Jodi vandredi toujou gen anpil moun lakay. Men, n ap pral yon jou lè li pa barase. Li pa tann to moun. Ah, men n ap pral yon lòt jou. Men nou di. Men jodi a la, m pral met rad mwen. N ap pral fè ti sòti deyò a pou nou wè si nou te ka jwenn kèk moun pou nou bay levanjil la. Ah, enben, ok, frè. M ap tann ou, m ap tann ou. Ok, frè m, m met. Tann ou la oubyen tann ou deyò? Tann mwen la. Tann ou la? Wi. Ok. Bon, sa fè plezi, sa k ap pase konsa? Papa, depi lè w di m pa janm wè w menm, m pa janm mande pou m pa janm fè devwa. Papa m, lòtrejou mwen al fouye valiz mwen k al nan kaye m, m pa wè okenn devwa. M di jodi a, ban m vin fè devwa avan. M pa renmen fè devwa menm non, Sofia. Sa k ap pase konsa? Kòman sa di m nan kòman w ye menm, manman w, papa w, kòman yo ye? An, yo anfòm. Anfòm. Epi m pa janm wè w. Non, ou konnen pwòs pa sòti, ou konn kòman papa m ye deja. Toujou ap ban moun pwoblèm, bagay, se sèlman legliz li vle pou moun ale. Ou konn granmoun yo konsa. Apre sa, yo tout anfòm. Tout anfòm. E sa fè mal. Wi. Wi. Ti m te konn pou m ba ou. Wi, ma. Sa e manman lavi. Pa ka kite manman lavi a. Prese frè m prese lè a rive. Non n ale n ale. Fè twòp tan. Vye kay ret la wi. Nan lari. N ale frè m. E kot bibò? Non frè bibò m nan m te mete l sou tab la pou dlo te tonbe sou li. M mete chèch. N ap travay ak bibò la. Ah men pa gen pwoblèm. Pote, pote, pote. Ba ou fò ou pote yon bagay. Kris la nan wout la wi. Oh Jesus my God. Èske w konn yon ti gason ki rele Poul la? Poul la? Wi, yon ti gason ki toujou ap mache sou lari a. Poukisa w ap ri a? M pa konprann. E m pa menm fi, menm kòm, bon m pa menm konprann sa w di a. M pa menm ka. Ou pa konnen? Non. Yon ti gason. Epi yon moun. Y ap mache sou lari a. Yo rele Poul la. Men li vrèman popilè depi ou ka mache sou lari konsa, w tande yo pale w de Poul la. Wi, m konn pale de poul, m konn tande pale de poul, men pelo poul sa a, se lè w nan egzamen oubyen. Kounye a, ou pran sa m ap di w la pase nan tapaj. Non, e pa nan tapaj. Non, tout bon m ap pale w, e mennaj mwen an wi. Men di m. Ou konnen pitit mwen an bèl gason. Men ti gason sa, kote ti gason pran pòz tòg li ou menm? Ou konnen papa m levanjil, bagay kretyen, bagay. E ke, m renmen ti gason an, men m pa konn kòman m pral pale de papa m. Paske ti gason sa li ka fè m wont ou menm devan paran m. Paske li ka pale ak paran m konsa, pa ak gen lapè a. Ti nèg sa tèlman brit yon fason. Ou konnen yo deyò a kounye a. M sezi yon ti nèg, mwen menm renmen ti nèg la, m pa vle kite l ou menm, men m pa konn kòman m pral fè pou m al prezante l devan paran m. M konn kòman paran m ye, papa m dwòl, manman m dwòl, bagay kòman yo ye. Konnen moun sa yo, yo levanjil yo ye, yo kretyen epi tou. Mezanmi moun pa vle yo tou, men sa pa enpeche mwen menm. Ebyen, sa w ta fè la? Se sa w imajine epi lè w di, m pa konnen sa m ap fè. Wè m ap fè devwa, m toujou ap panse sou sa. Kan mwen fè konsa m ap ekri, m ap panse, m ap imajine. Se sa m ap panse, mwen renmen anpil men m pa konnen kòman m pral fè pou m al prezante l devan paran m paske lè w di pou al prezante l devan paran w, li pran sa w di a li pase l anba tapaj. Toujou ap di w li di, sa k pase bagay. M pa renmen atitid li men ou konnen m renmen l. M pa konn sa pou m fè pitit ou konnen ou se zanmi m si m gen yon bagay enpòtan se ou pou m esplike sa. Ok. Enben, men sa w te ka fè. Ou te ka just chita fon ti pale avè l, sa vle di la, fon ti pale avè l, di l Ou konprann di l chanje, sa vle di la chanje, fon ti chanje konpòtman l, bagay. Epi tou li gon bagay nan li menm lè w pale ansanm avè l. Pa li di sa ap vin di m la. M pa renmen atitid sa nan li menm di ke ou pa ka pale avè l, paske men mwen menm ou menm epi tou ou konnen kòman manman m ye, bagay, ou konnen kòman papa m ye. Wi. M ap imajine mwen renmen l men m pa konn kòman m pral fè pou m al prezante l devan papa m. Si m al prezante l devan papa m, Papa m sa l ap di m tou di m, l ap di m kite avè l. M pa vle kite l, m pa vle kite l mwen menm. Ann fon ti poze la paske nou mache anpil la frè pam, men malgre sa nou pa jwenn kenn moun. Pou nou preche levanjil. Ay. Frèm, ay. Monchè frèm, ay. M mache twòp. M grangou la. Nou pa pran anyen depi maten. Ou konnen depi se travay sa wap fè ou pa ka dekouraje. Wi frèm ou konnen se. Men ni depi maten nap mache la, nap bay levanjil la, pa gen moun ki lage anyen nan men nou. Nou pa jwenn anyen. E non plis ankò, men nou pa janm nou poko manje depi maten. Pou kounya la fòy nenpòt 3 zè la. Wi frèm nou konnen se konsa bagay yo ye bon. Nou pap ka dekouraje. Pase lavi a li fò w woule, fò w woule dèyè, fò w woule dèyè epi vin vini, epi vini pi dous, pi devan pou ou. Si tout fwa nou jwenn Frè m, men, sa w wè si nou eseye n ale lakay manbo a? Non frè mezanmi, bon. Ann ale! Frè, frè, ban m tou imajine w. Men si kounya la nou sot fè travay la. Ki travay? Men nou pa ka kounya la pou nou, pase m di w konsa, kote n ap prale a, li gen anpil mòn. Ale di pandan tout mache sa m fè a vle di gen plis wout ke sa m sot fè la. Sa w wè frè m, an nou eseye paske ou pa janm konnen. Petèt ou kab di i pa la, i pa la, epoutan i la l ap travay. E kounya la, paske depi maten, imajine w si l ap fè travay pou moun depi maten. Menm si gen anpil moun, men enben manbo a pa travay vit. Non, i gen anpil moun, i gen anpil moun. Lè, bon, mwen, bon, Ok, ou pa gen nimewo telefòn nan, sa k fè w pa rele? Jodi vandredi. Sa k fè w pa rele? Ou pa gen? Non, gen bagay ou p ap ka fin konnen. Paske, se ti pa ti pa m ap di w tout sa w pa konn non frè m. Ah, ok. Ou gen prensip toujou. Ok. Men frè m, manbo sa, isi tèlman gen moun jou vandredi. Gen de lè se chodyè tchaka y met nan dife wi. Pou ba moun. Ah, gen moun se tikèt yo fè. Ah, tikè y bay. Ah, non, manbo a gen moun. Ah, enben frè m, kounya la, n ap bezwen tikè. Non, nou p ap bezwen tikè paske lè n ap prale a, li rekonèt mwen lè n ap prale, li p ap gen tann twò moun. Men se jou vandredi gen anpil moun. Ok, se sèl vandredi gen anpil moun. Frè m, nou kale la, nou chita, nou jis nou fè pratann wi. Ok, ok. Men, enben frè m, sa w wè? Paske nou nan wout la lontan, e m pa vle. Frè m, ou pa di m anyen. E yè swa m wè m fè yon rèv. Rèv la m fè a, m wè rèv la m fè a, se kouri y ap kouri m. Men m pa konn ki boul li bay. Kouri. E ou sa ou gentan wè sa e 2 6 kole. 2 6 kole. 2 6 kole. Frè m. Ou pa t gentan jwe? Ah, ou kwè i fè premye lo, ou kwè bon ou pa gentan jwe, monchè, i ka gentan pase. Sa e 2 6 kole. Si pa 2 6 kole, ou mèt kwè m i 45. Tonnè boule, i pa ka 45. Amen. I pa ka pa 45. I revè ray. Hein? I revè. Monchè. 45 m di. 45. 45. Depi w 45, 2 6 kole 45. I pa ka pa bay. Tande, tande, tande. E ou konnen nou nan wout la lontan. E nou grangou. Kounya la m pap tèlman rete, m ap fon. W ap fon, m ap fon, wi, m ap fon rive lakay. M pa konnen èske ou pral lakay la avè m oubyen èske w ap lakay ou. Bon frè, lakay ou pa gen anyen. Pa gen anyen vrèman vre. Pa gen anyen. E frè m, lòt jou la, gon bagay ki rive m. Frè m, wè, pandan w di m ki revè a, maten an m bliye achte boul la. Frè, sa k pase? Ou pa t gen anyen nan men w? M pa t gen kòb, m pa t gen kòb, m pa ka jwe. Enben frè m, ann ale, ann ale, m p ap ka rete paske gon bagay m pral fè, ann ale. M p ap ka rete. Frè, sa w konn ap fè? Enben oke. Ou di, kilè m vin lakay ou pou n ale lakay manbo a? Jodi vandredi, n ap planifye, n ap prale samdi. Lòt samdi? Lòt samdi, n ap prale samdi. Demen samdi non, lòt samdi. Lòt samdi. Lòt samdi pase. Frè m p ap ka tann tout tan sa. Èske nou pa ka ale jedi? Oh, tanpri, frè, tanpri. Ah, nou ka ale jedi? Paske jou jedi, manbo a p ap fè anyen. Manbo a fè ti kreyay tou. Men m ap di w lò piti, pou jan mwen renmen ti gason an menm, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. Konn la se te pwoblèm ki prezante la, pwoblèm pa papa m nan, se kretyen, se pastè, pwoblèm pa li a ankò k ap chèche. Pa bliye tou avan, pa fò. Se pastè manman w. Se levanjil pa fò ankò, gwo gwo pastè k ap dirije legliz. Li p ap janm aksepte kenenpòt moun vin rantre nan fanmi l lan, apre pou repitasyon li. Se sa menm vle tou la, m rete m pa konnen men m pa konn sa pou fè. Mwen menm piti m vin piti, tèlman bagay sa ban m pwoblèm m ap imajine sa. Yon nèg ap vin jwenn yon moun, ou ba l kè w pitit, ou renmen moun sa ke tout kè w epi imajine, paske m ap imajine ti sa k pase m pa konn. Men m toujou met nan tèt mwen, m espere ke yon jou l ap chanje kanmenm bagay paske mwen pa toujou vle tou. Pou Bondye chanje l paske demen si Dye vle sa pi li pap menm yon gwo pastè menm jan papa. Ou di m la? Ki sa w ye a? Ah mwen m pa kwè sa, mwen m pa panse l konsa tou. Lè fini tou, depi nan non an. M pa panse. Non, imajine w poukisa w ap jije l konsa, pa oblije jije l nan pa sa. Imajine w, bòkò ki bòkò ki ta fè tout vye zak, tiye moun, san. Fè san koule chanje men pa li menm. Ann kite sa tande, ann kontinye fè devwa. Ann fè l non pitit paske m gen bagay pou m al fè tou lè m fin fè devwa sa. M ale pito ou konnen papa m te konn vye zòt epi li pral kòmanse pale anpil. Epi avan tou pa ba tèt ou pwoblèm konsa tou. Ou konnen pitit m ap panse bagay sa anpil. M ale. W ale frè. Anben, ale, mwen m ap fè, m ap tounen, m ap fè sa. Ah, w ap tounen nan menm wout la pou pa hen, paske se la nou te soti. Se la nou soti. Enben, mwen m ap fè sa, m ap travèse, m ap travèse plenn nan la. Frè m, ale, ale, ale. Ale. E frè m, kilè n ap, kilè mwen, kilè w ap envite m nan legliz kote w mache? N ap gentan pale, n ap gentan pale. Frè, n ap pale de sa, n ap pale de sa, n ap pale de sa. Enben, Bondye beni w. Ret ak papa, ret ak Bondye, ret ak pitit la, ret ak ti piti a, ret ak gran, ret ak mwayèn epi ret ak sa k anlè a. Frè m, Bondye beni w. Ban m di w, i gon chante m te Sè Mari Mè de Dye, priye pou nou pou monte chè Letènèl avè vou, vous êtes bénie entre toutes les femmes. Amen. Frè m, frè m, pa bliye randevou nou. Bondye beni w, Bondye beni w. M ap sonje w wi frè m. Ret ak Kris la. M ap sonje w. Ret ak Kris la. Bon, bale. Bale, silteplè. Kay Koulino. Sa w ap di la, patnè? Bonswa, Fegi. Sa gen. Nou nèg poze, nèg poze. Sa gen, patnè. Wè, gade patnè, yon bagay m vle di w la, gade mouche! M gentan wè ou se moun pa m nan. Yeah! Men ti nèg Pòtoprens yo. Monchè, patnè, depi maten m deyò la, ak yon frè m, men frè a rele frè Papito. Monchè, ou pa gen kèk bout sigarèt sou w la? Oh shit! Non, m pa fimen sigarèt non, nèg. Non, frè m, m gon pwoblèm nan mwen. E, pa rale misye, pa rale. Non, non, monchè. Non, men kijan, frè? Depi maten la m pa fimen. Monchè, depi w wè m pa fimen le maten, m gon pwoblèm. Gwo pwoblèm. Pandan m ap pale ak ou la, ou pa sispèk ou pran ti sant. E pa sant la tou non, men. Men, anben, si ou pa pran sant tou, non bouche. Monchè, gade. Sant la m pran, e pa li m ta pran talè a m di w. Anben, depi w wè sa se mwen. Paske depi m pa fimen le maten. Non, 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 m pa kaka, m pa kaka, frè. M pa kaka. M pa kaka. Men, frè, di, men sa k pase. Sa vle di le maten, depi m pa fimen, m gon djòl santi. M gon djòl santi, sa vle di sa ban m pwoblèm. E se anpil, anpil, anpil pridan m ap fè la wi, frè. Si m baye la, w ka tonbe. Ou pa fimen, ou bay. M gon djòl santi. Talè m pral fè yon bagay pou ou. Talè. M pral eseye pou ou wi nèg. Kisa?